Fam TV. Bonjour, bonsoir avèk tout super abòne Pam TV yo, nou vin avèk yon lòt aktyalite pou ou konsènan Kenny avèk Roody Roodboy. Diskisyon rebalanse ankò, pale anpil rebalanse ankò. Ann swiv oubyen ann gade ansanm deklarasyon Kenny fè sou Twitter. Kote ke misye di yon komisè mete w nan lapolis, ou vin gwo chèf tou, ou gen rekonesans anvè moun sa. Ou gen respè pou moun sa, pou sa l fè pou ou. Men ou pa ka ba l dwa sou vi w paske ou te gen yon vi deja. Konsyans mwen pa pèmèt mwen rann moun engratitid e jan m elve fè m toujou rete enb. Donk se deklarasyon sa Kenny fè. Aprè ke Kenny fin fè deklarasyon sa, aprè ke Kenny fin twite, Roody Roodboy deside bay misye yon repons li menm. Ebyen men kisa Roody Roodboy ekri kòm repons. Fè byen tout jan w kapab, tout tan w kapab, tout kote w kapab and stay humble. Donk se sa Roody Roodboy deside twite aprè ke Kenny fin fè deklarasyon l lan. Selon sa m ap gade la, e Kenny pa fè anyen ki mal selon sa li kòmante. E lè n al gade deklarasyon misye, kote ke Konpa Magazine poze misye kesyon sou koze kòb la, misye konplètman pa reponn sa yo mande l la. Men selon sa ke l fè konprann, li fè konnen se biznis ke l genyen. Depi w ap deplase l sèlman l gon pri. E li fè konnen tou, li pa negosye kontra, se manadjè l ki negosye kontra. Se aprè kontra fin negosye ke yo voye fich resi ba li. Donk, nèg yo ap jwe yon jwèt la, mwen vrèman pa ka konprann jwèt la. Kenny vle fè konprann ke manadjè l negosye 6000 dola avèk Roody Roodboy san l pa konnen. Antouka, mwen menm m te deja di l nan premye videyo a, m ap redi l ankò. Kenny pa wè kijan pou l di Roody Roodboy non. Li jis chwazi e kreye yon bagay, Kenny avèk tout manadjè l, yon fason pou yo di w non, yo p ap la, yo ba w yon pri egzòbitan, yon pri yo konnen ke ou p ap asepte. Men Kenny ankò nan menm videyo sa ap esplike ke si lè l jwe pou inèdtan, se 2000 dola. Ok, admeton ke ou pral jwe yon mizik ki ka dire 4 minit oubyen 5 minit, menm lè w ta jwe l 2000 dola. M panse ke Roody Roodboy pa t ap ka gen pwoblèm avèk sa, men mande 3 fwa kòb sa pou 3 minit, li vrèman anraje. Donk se analiz pa m konsènan deklarasyon oubyen diskisyon ant Roody Roodboy avèk Kenny. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, kòmante, pataje. N ap di w yon gran mèsi e pa bliye kite kòmantè pa w anba videyo sa. Tchaw!